Jenès ayisyèn mwen an, pèp ayisyen m nan, depi 22 janvye, mwen lanse yon kanpay de mobilizasyon paske m kwè ke lè a rive pou desten pèp ayisyen an revele o gran jou. Non sèlman sa nou ye an grandè, men soufrans nou tou. Depi 9 janvye 2022 tou, mwen pran desizyon kòm nouvo prezidan peyi a. Gen anpil moun ki panse ke Nelson fou. Oubyen m pèdi tèt mwen. Yo di m konsa ke yon entelektyèl tankou m, m twò sitwayen pou m ta defann kòz nou. Men, koute byen. M pa fè oken ka de vi m, de temwanyaj mwen, de pèsonalite sa m ye, renome m, pou m kapab kanpe pou ou. M ta renmen w konprann desizyon ke m pran an, se nan avantaj ou ke l ye. Paske moun ke w genyen ki di y ap dirije w yo depi 36 an yo, yo pa reprezante w, yo pa defann ou, e medya yo ki ta sipoze kanpe avè w, ki pou fè vwa w rive lwen, yo pè tou. Paske sistèm nan kokobe yo, kraponnen yo. Depi mouvman an kòmanse, m ap resevwa yon pakèt mesaj k ap sòti toupatou nan dyaspora a e nan peyi a. M pral fè w koute yon mesaj. Onorab mwen, kòman w ye? Bon, se Ayisyen parèy mwen ki pran yon desizyon pou di ke li vle bay konesans li, bay tan li, bay entelijans li, bay kapasite li pou wè kòman li te kapab eseye rezoud pwoblèm de tout sòt ke peyi sa ap konnen pandan sè dènye tan. M se yon jenn Ayisyen k ap viv ann Ayiti depi 40 an konsa. Depi 40 an, nou gen 40 an depi n ap viv sou tè a. E k ap soufri tou de movèz jesyon, sistèm de gaspiyaj, sistèm desklizyon, yon Leta ki pa panse avèk lajenès. Yon Leta ki pa panse avèk anviwònman, yon Leta ki pa panse a ekonomi, yon Leta ki pa panse avèk lasante, yon Leta ki pa panse a sekirite, yon Leta ki pa bay administrasyon yo valè. Anfen, mwen t ap tande yo avèk anpil enterè e m bay anpil enpòtans a sa m t ap tande yo. M fini pa dekouvri si te gen volonte tout bon, te gen òm konsekan, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, peyi an t ap ale de lavan. Men, se le kontrè, n ap peye konsekans enkapasite yon bann nèg ki pase nan Leta a, ki swadizan konn pale fransè, men ki pa konn fè jesyon. Vin fè ke jodi a, mwen menm ki jèn, ki gen 40 ane, k ap konnen de sitiyasyon difisil pa rapò avèk peyi an ki mal jere. M kontan te tande w, mwen se yon peti Gwavyen, m ap viv Tigwav. Mwen se yon ajan sekirite, se sa yo ofri nou nou menm nan peyi a. E n ap travay pou nou pa antre nan sa k pa bon, pou nou pa fè moun mechanste, pou nou pa antre nan gang, pou nou pa fè antre nan vòl ni nan vyòl, n ap wè si n te ka mennen yon vi sitwayèn pezib, menm lè sitiyasyon ke nou a pa bon, men kanmenm de valè nou la, nou ka pale nan mitan moun, nou ka pran pozisyon nou. Felisitasyon mon frè, s'il le faut nou ka toujou pale paske pozisyon yo, pawòl yo, yo vrèman enpòtan, m apresye yo. Bon, se yon lè w ka voye yon pwogram, yon vwa ban mwen, konsa nou kapab kontinye pale plis, oke? Pa gen pwoblèm frè pa m. Mèsi chèf mwen, mèsi prezidan, kenbe la. Bon kouraj, n ap mennen konba a kèlkeswa jan sa ye. Èske nou tande? Ebyen, mesaj sa ke sitwayen sa voye ban mwen an, se dè santèn de mesaj konsa ke m resevwa. Kisa m vle fè avèk ou jodi a? Mwen envite w voye endinyasyon w yo ban mwen, menm jan avèk jèn òm de 40 ans sa ki eksprime kòlè l, ki eksprime kisa l ta renmen wè nan peyi l e kisa k pa fèt nan peyi l. Se pa yon foli, se avèk de jenerasyon ke mwen menm mwen pale nan peyi a, nan dyaspora a, m tande kri yo, men tout kri sa yo moun y ap eksprime yo anba tab la. Lè y ap manje, lè antre yo menm, men yo pa vle pote vizaj yo pou yo di tou wo sa y ap panse tou ba. Ebyen jodi an, mwen kanpe pou ou. Eksprime w. Pale ansanm avèk mwen. Youn nan bagay m bezwen w fè ankò, al sou paj mwen an, Nelson Noël Visio. Pataje paj la, like l. Masivman. Pa bliye se 11 milyon moun nou ye nan peyi a. Nou tous 11 milyon an al like paj Nelson Noël la. Pou nou fè yon revolisyon dijital. Se atravè sistèm sa m vle rasanble nou. Yon fason lè lè a rive pou nou di bon, ann kanpe nan peyi a, pa gen okenn sistèm ki ka kanpe avèk nou. Pèp ayisyen, jenès 2000 lan, mwen renmen w. Jenerasyon 2000 lan, m apresye w, mwen tande kri w. E sa k fè m kanpe pou ou. Zanmi m k ap di m twò koni, m twò pwofesyonèl, m twò gen tit, m twò sela pou m pa kanpe pou nou an, se bliye sa. Mwen kanpe pou nou, se nou menm ki priyorite m, e ansanm an nou di n ap konstwi. Se modòd la sa. Ke Bondye beni nou, m ap priye pou nou tou, pa bliye ede m pou m kapab ede w. Mèsi bokou.